pa gen moun pou m rele. M pa t gen kay pou m te rete. M pa t ka fè m yon chanm kay pou m te rete nan Pòtoprens ditou. M te oblije ret kay moun. M te oblije mande ladesant. Paske m te gen yon kote m te vle rive. Bon, m pase anpil. M pase anpil, anpil, anpil. Men sèl bagay m te toujou kenbe tèt mwen. M te toujou kenbe tèt mwen, m kenbe, m kenbe, m al lekòl. M aprann sa. Gen yon konkou la m al konpoze. M bon. M jwenn bous detid, m jwenn bous kòmsi pou m aprann yon bagay. M aprann, tout sa m te jwenn, m jwenn enfòmatik biwotik m pran l. M jwenn sekouris m pran l, tout sa m jwenn m pran l. Depi m jwenn posiblite pou m antre ladan l, m pran l. Epi vwala ke a 26 an ke m ap arive pou yon moun nan vi m, a 26 an, aprè de eksperyans m te fè avan, a 26 an m vin pran yon moun nan vi m, e la m pral konn gou, m pral, bon, e la m pral, avan, m te ka di m konn gou mizè, m konn gou mizè, paske nou konnen lè yon jèn fi lekòl, li pa gen manman l lè l sot lekòl k ap kite manje pou li, li pa gen papa, li pa gen yon sè, pa gen yon frè k ap kite pou li. Lè sa sè m nan t ap viv an pwovens, li pa t Pòtoprens lè sa. E mwen sèlman ki te Pòtoprens. Paske kouzin mwen an isit, li t ap viv, m t ap viv avè l, lè l vin mouri, se mwen menm sèlman ki te Pòtoprens. Ok? Bon, lè ke ou nan yon peyi, ou nan yon peyi ou pa gen pèsòn. Bon, antanke jèn fi, gen de bagay, m pa t yon jèn fi ki te janm al nan klèb, m pa t janm konn al nan DJ, m pa t janm, gen de seri de bagay m pa t janm konn fè. M pa kòmsi minimize moun ki fè l. M pa di yon jèn fi pa fè l. Men mwen m pa t konn fè l. M pa t konn fè l. M te kenbe chemen legliz. M te toujou priye Bondye. Paske m te gentan konnen m pa gen pèsòn ki Bondye. Epi vin arive a 26 an, m vin fè yon eksperyans ki vrèman make vi m, kote m arive fè yon timoun. M vin fè yon dezyèm timoun. Se te yon enpas ki te difisil nan vi m. Epi men, malgre enpas sa yo te difisil nan vi m, m te toujou kenbe tèt mwen. Ok, m te toujou kenbe rèd pa moli. Nou toujou ap di m se yon fanm kouraj, m se yon fanm ki vanyan. Of course, m renmen lè n ap di m sa. Paske wi, se sa m ye. Paske gen moun ki t ap viv sa m te viv lan, yo t ap abandone. M te rive yon kote m te dezespere, m pa t gen konfyans nan tèt mwen ankò. M pa t gen konfyans nan tèt mwen, m te konnen m te lèd, m te lèd, m te sal, m te dis, m te dat, paske m pa t gen konfyans nan tèt mwen. Poukisa se mwen k ap pase tout tray sa yo? M pa t gen konfyans, m te pèdi konfyans nan tèt mwen. Mwen te gen de moun ki te toujou ap ban m konsèy, ki te Annie avèk MK. M sonje yon lè m rele MK nan telefòn, m di MK, m gache avni m, m gache vi m. Yes, m di MK sa. M di MK m gache vi m. MK di Fedna pa di sa. Ou jèn, ou bèl, ou gen de pitit. Ou pa ka di ou gache vi w. Wi, m te santi m gache vi m. M te konnen m di MK m gache vi m. Yeah, m di MK m gache avni m, tout konpa, Adrig m ap di yo ti mesye yo, m gache avni m, m pa t sipoze rive la. M gache avni m, m fè twòp sakrifis. Dèfwa m rete m kriye, m kriye, paske m di m fè twòp sakrifis avèk vi m, m fè twòp sakrifis avèk jenès mwen pou m rive kounye a pou se konsa m tonbe. M fè twòp sakrifis. Ok? M di m fè twòp sakrifis a vi m pou se konsa m tonbe. Men non, se pa t plan Bondye pou mwen. Plan Bondye pou mwen se te wè m pou moun mwen ye jodi an. Men moun mwen ye jodi an, mwen fyè de li, men m pap di, m ka di m fè siksè wi, paske chak jèn ki bò kote m, mwen wè y ap viv kounya. Chak jèn ki bò kote m, mwen wè ke yo gen dwa avèk yon kanè bank, kote ke si yo gon pwoblèm, yo ka al sou li. Wi, yo gen yon kanè bank, si yo gon pwoblèm, yo ka al sou li, yo ka ede manman yo, yo ka ede papa yo, yo ka ede yon ti sè yo. Se sa k fè m byen jodi a, paske m wè chak moun ki bò kote m aktyèlman la, tout ka ede, tout ka ede tèt yo, tout jèn fi sa yo, jèn gason sa yo, ka peye yon kay pou yo dòmi. Se sa k fè m plezi. Ok, se sa k fè m plezi paske moun jèn sa yo k ap evolye ansanm avè m nan, yo gen mwayen pou yo viv. Paske mwen menm gen laj ke mwen menm, gen nan laj mwen te ye, m ap gade jèn fi kounye a yo, gen nan laj mwen te ye, nan moman sa yo, m pa t gen dwa avèk yon pakèt bagay, m pa t gen, m pa t kapab. Mwen konnen ke gen anpil moun k ap konprann mwen konsa tou, gen anpil ki p ap konprann mwen, men vi an, vi an li pa fè, vi an pa fè kado, vi an li pa yon aza, timoun. But w ap viv, ou sipoze viv, e ou sipoze travay pou reyalize rèv ou, pou reyalize tout sa w gen pou reyalize. Pa gen moun k ap fè l pou ou, se ou k pou fè l. But jodi a m ka di, m kontan. Woy, Doudoune, mèsi! Doudoun. Mèsi Doudoun. Doudoun voye kado a pou mwen. Ok? But, nou konnen m renmen nou anpil e nou konnen tou Dji renmen nou anpil. Dji la, l ap vin pale, but nou toujou konnen lè m fè live, m pa fè live pou m vin danse, m pa fè live pou m vin pale sa m pa bezwen. M fè yon live pou m pale de yon bagay ki enpòtan, pou m ba nou konsèy, pou nou toujou kenbe rèd pa moli. M konnen gen anpil jèn fi k ap gade m la, ki nan menm sitiyasyon ke m te twouve m avan ke mwen pa t gen yon moun mwen ka konte sou li. Ou imajine w lè ke w pa gen yon moun ou ka konte sou li. M pa t gen sa ditou. M pa t genyen l. Men m te toujou kenbe yon sèl bagay, lekòl. M te toujou al lekòl. Hérode, mèsi, Hérode. Ok. Kesnel, mèsi, m te toujou al lekòl. Angel, mèsi, paske m konnen chemen lekòl lan, se li ki t ap mennen m tout kote ke m vle rive, se lekòl ki t ap mennen m. Se sa k fè m te toujou al lekòl. M te toujou kenbe, grangou ou pa, m lekòl. Bon, nou menm k ap gade m, nou menm jèn fi k ap gade m, pa gade m sèlman pou live lan m fè, paske bagay, men gade m, paske chak m fè yon live, m pote yon grenn konsèy pou nou. Pote yon grenn konsèy pou nou. E nou konnen m renmen nou anpil, fanatik mwen yo. Fanatik mwen yo, nou konnen m renmen nou anpil. E menm moun ki pa fanatik mwen, mwen renmen yo tou. Paske dèfwa, moun sa li gade grenn feyton an, malgre l pa fanatik ou, men li gade w. Mwen renmen tout fanatik m, tout moun k ap gad feyton m. But m pa ka rayi yon moun. M gon grenn bagay m ap di nou, ki fè jounen jodi an gen anpil moun ki ka wè m yon fason. Wè m se yon moun ki te gen rankin anpil, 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 anpil. Men m te toujou ap priye Bondye, m di, Bondye, se sèl sa pou retire nan mwen. M se yon moun ki gen rankin, m pa renmen l. M gen twòp rankin, li vin fè m ap mal viv. Lè ke yon moun fè m yon bagay, moun sa wè m, m just kenbe moun sa sou kè m, m toujou ap priye, m di Bondye, retire sa nan mwen, m gen twòp rankin. Ebyen vwala. Bondye retire l nan mwen. Li retire l e kounya gen anpil moun ki ka twouve ke m se yon moun ki sanwont oubyen m se yon moun ki toujou ap chèche atansyon. No! Bondye retire rankin nan nan mwen epi vwala ke m toujou, menm si yon moun ta fè m yon bagay, m toujou wè pou m padone l. Menm si yon moun ta fè m yon bagay, mwen p ap gade sou sa l fè m nan. Mwen m ap just pran l pou yon erè ke l fè. Ok, ke demen si Dye vle l ka korije l. M p ap gade l kòmsi pou m di moun sa a, m pa gen dwa janm pale avè l, m pa gen, lanmò p ap fè m pale avè l, dis p ap fè m pale avè l. No! Bondye retire sa nan mwen e kounye a l vin twòp pou mwen paske m pa ka kenbe moun nan kè m, m pa ka ènmi moun, m pa ka wè mal pou moun, m pa ka wè moun ap soufri, m pa kapab. M pa kapab. Se Bondye ki retire l nan mwen. Se pa kòmsi se sanwont m sanwont e mwen ki te konn mande Bondye pou l retire sa nan mwen, ebyen li retire l nan mwen. M espere, Sisi Love, merci chérie. M espere ke nou konprann sa. Ke se pa fòt mwen, lè nou ta wè yon moun fin fè m yon bagay, epi wè demen si Dye ve se moun sa, mwen pran l met sou zepòl mwen m ap mache avè l. Non. E pa sanwont m sanwont, se Bondye ki fè m konsa. Paske lè w priye pou yon bagay, ou mande Bondye pou l retire l nan ou, li retire l nan ou, demen si te ve pa ka ou menm ankò k pral kriye pou di Bondye, m pa renmen jan m sanwont lan. M pa renmen jan m sanwont lan, yon moun pa ka fin fè m yon bagay aprè sa pou m wè.